Gon bagay m wè nèg y ap inyore deyò a, men. E si gen anpil nèg ki te ka al aprann bagay sa, men, yo te ka chanje peyi a konplètman. Sa se Mikwo Twotwa, Zangle Imaj, nou konn sa l ye deja, yo konn sa nou fè deja. Al follow nou sou Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, Zangle Imaj. Nou ansanm avèk yon Real Thug la, tout moun ka konstate sa, men. E, bro, di nou non, men. E, ou fini lekòl deja? Wi. Ok, misye fini lekòl, wi. Yo, ou move anpil, ou fre anpil, wi, bro. Wi. Mèsi. Konnen bagay yo e konsa yo ye. Yeah, alèz. Yo, ok. Pandan w fini lekòl ou a, men, kisa w pral aprann? Gon bagay m wè nèg y ap inyore deyò a, men. E si gen anpil nèg ki te ka, anpil moun ki te ka al aprann bagay sa, men, yo te ka chanje peyi a konplètman. Peyi a t ap chanje. Oh, de kisa w ap pale, men? M pa konprann. Yo, kisa ou pral aprann pou chanje peyi a, men? Misye pral kraze peyi a. Pral aprann prezidan. Poukisa w pral aprann prezidan? Bala, oh. Depi w tankou, depi w se prezidan. M pa vin fè moun yo kouri la non. Ou tankou gaz wi. Sekirite sou kote, sekirite devan, sekirite dèyè wi. Ou tankou gazolin. Y ap pwoteje w. Tankou gazolin y ap pwoteje w. Kòman, ok, ok. Ou di w pral aprann prezidan, pa vre? Wi, wi. Ok. Ki avantaj ki gen nan prezidan konsa menm ki fè w pral aprann prezidan? Oh, epi depi w se prezidan, ou gon jan w ap bay pèp la manti, y ap vide kòb. W ap jwenn kòb. Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil. Ki jan w rele menm? Watson. Mèsi anpil Watson, paske w pral aprann prezidan, pou w kapab chanje peyi a, paske ou di nan prezidan gen kòb, pa vre? Oh, nan prezidan gen kòb, monchè. Gen kòb. E sa fè m di w peyi a t ap chanje. Lè depi w se prezidan, w aprann prezidan w gen kòb. Gen se ti bagay ou ka fè epi w ap bay manti, pèp ap vide kòb sou ou. Pa gen danje, pa gen danje. Mèsi anpil. Èske w kapab di Zangle Imaj Media? Zangle Imaj Media. Prèk! Zangle Imaj Media!